Ok, hello guys, jodi an 6 janvye 2025, ok, kòm dabitid, toujou pote e nouvo e ke pou nou. Men sa, li menm, li pa nouvo. Dayè, nou tout konn sa, ok, nou tout konnen e kisa ki trading e kòman sa fonksyone. Donk, si ke ou menm ou pa konnen, randevou nan deskripsyon videyo an, ekri mwen, mwen gen yon gwoup, ou fè pati de klan mwen. Ok, pou 2025 la, jan ke nou toujou di la, ebyen, nou vle ale ansanm avèk tout moun ki vle. Donk, nou gen yon pwogram ki senp e ki fasil. E si ou ta renmen patisipe, ebyen li fasil. Premye bagay w ap fè, w ap jwenn yon lyen nan deskripsyon e videyo sa, w ap klike sou li, l ap mennen ou dirèkteman la. L ap mennen ou dirèkteman la. Ok. So, w ap kapab enskri san pwoblèm epi w kreye kont ou. Lòske w kreye kont lan, ebyen, w ap voye sèvè la pou nou, piske n ap la pou nou e kominike ansanm, ebyen pou nou fè tout bagay ansanm. Mentnan, lide an se kisa li ye? Lide an se pou 2025 sa, e ke pou nou kreye sa ke nou rele yon fon envestisman e peye yon kòb e ke pou jwenn yon sèvis. Si ke ou se yon moun ki konn trade, ou kapab swa achte materyèl la oubyen peye pou nou mete w sou materyèl la, jan ke ou wè li la. Aktyèlman la, li ap travay. Ok, donk ou kapab achte epi e jwenn sèvis. Mentnan, pou fè pati de ekip lan, se kisa ke ou menm w ap gen bezwen. W ap gen bezwen gen yon kont, ok, w ap gen bezwen gen yon kont ki genyen e 1050 dola sou li. Donk kont sa, se ap kont pa w. Se ou ki ap gen aksè ansanm avèk kont lan. Donk se ou k ap gen modpas, se ou k ap ka fè retrè, tou sa. Epi, dezyèmman, w ap genyen yon afè yon 50 dola w ap peye pou koneksyon pou chak 30% le mwa. Sa vle di chak 20 jou, piske trading lan se 20 jou ki yon mwa, w ap genyen 50 dola w ap peye pou resevwa 30%. Donk, si avan mwa ou resevwa 30%, ebyen, nou menm n ap bloke kont ou an. Donk, pou w repeye, ou kapab rekòmanse. Demen si nan yon jou pou fè 30%, n ap kanpe l, epi pou w kapab rekòmanse. Donk, si ou kòmanse avèk yon kont ki gen 1050 dola, 30% de 1050 dola, donk se yon afè de, e 30% de 50 dola. De 1050 dola, alò, 30% de 1050 dola, sa fè de 315 dola e benefis pou 20 jou trading. Donk, li regle ant 20% a 30%. Donk, ou kapab fè 20% ou 30% pou yon mwa. Donk, w ap peye 50 dola le mwa pou koneksyon sèlman. Mentnan, sa se pou si w ap fè pati de ekip sa. Mentnan, dezyèm pati an, se sa. Dezyèm pati an, se sa. Toujou fè pati de klan nou an. Pou kapab konnen kilè ou achte kripto yo. Pou le moman la, nou achte tout ki rele Agrivoyage. Achte kripto ki rele Agridoge, w ap jwenn li sou OKX. Donk, ou kapab achte li. Ok. Epi, ou tann imedyatman ke li monte, pou retire pwofi a. Ok. Pou jwenn li sou OKX, w ap jwenn lyen deskripsyon OKX la, li nan videyo a. Donk, nan deskripsyon videyo a, w ap klike sou li, l ap voye w dirèkteman sou market la, w ap telechaje li, epi w ap enskri ansanm avèk kòd pwomo mwen an. Ok, donk se fasil. Donk, pou w enskri, sa p ap pran anpil tan. Donk, se lòske ou fin klike, lòske ou fin klike sou lyen an, epi ou monte sou OKX, ou fin enskri, ebyen, vwala, se konsa ou envite pou enskri. Donk, w ap kapab tonbe sou echanj lan konsa. Ok. Epi, w ap fè verifikasyon an. Verifikasyon an, pa bliye, ou ka fè li ansanm avèk paspò oubyen ou fè li yon lòt fason. Ok. Mentnan, si w fè li ansanm avèk kat idantite ou, se ap pi fasil e ke si w an Ayiti. W ap fè foto kat ou an, w ap fè foto ansanm avèk kat ou an, ensi de swit. Ok, Ayiti. Donk, yon ti kou, pèmi de kondwi, paspò, kat idantite nasyonal. Ou kapab fè li avèk kat idantite nasyonal ou an, ensi de swit. Mentnan, imedyatman ke ou gen, padon, imedyatman ke ou gen kont ou an, ebyen, w ap kapab, w ap kapab ale dirèkteman nan zòn sa yo, epi ekri AIDoge pou w kapab achte kripto an san pwoblèm. Donk, ou kapab toujou ekri mwen pou w achte kripto, alò pou w achte USDT, e ke pou w mete sou kont OKX ou, epi pou w kapab achte kripto sa. Ok, so li fasil e ke pou achte l, depi ke ou fin klike sou pati trading nan, AIDoge, wè, li make vann, li make achte. Ebyen, w ap jis ale dirèkteman Vwala. Ok, w ap jis ale la, ou mete kantite USDT ke w ap achte a, piske li tou e nan zòn nan la. Ok, ou mete kantite USDT w ap achte a. Epi, ou achte li san pwoblèm. Donk, m panse ke se kout anons sa, e ke pou ou menm ki ta renmen patisipe nan yon pwogram 2025, e ke pou jwenn motivasyon, ebyen, w ap jwenn nou nan gwoup lan ansanm. Lyen an nan deskripsyon an, pa ezite klike, pou w kapab jwenn nou e pou dekole ansanm avèk nou. Donk, pa bliye, gen posiblite ane sa a pou manje yon pen ki diferan de lòt ane a. Merci. À la prochaine pour une nouvelle vidéo.